Gade l byen. Dlo sa. Sa vle di ou ka fè dlo sa tounen kòb. Wi. E dlo sa. Mwen m pa, e dlo sa, m wè dlo sa. Se pa yon bagay m fin kwè. M ap fè l tounen kòb. E m pa bezwen rele dyab. Paske sa ou pa an afè a dyab. Sa avè m an afè. Avè m, avè m, avè m, avè m Gangan Gaspard. M pa bezwen rele dyab pou mwen fè sa, ok? Bèl mèvèy. E sa, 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 sa e pou l beni. Sa e dlo beni. Sa e dlo beni an. Oh. Gras a mizèrikòd. Ayibobo nan lakou a. Gras a mizèrikòd. Mwen renmen wè bèl aksyon sa yo. Ayibobo nan lakou a. Pierre Aleman lèmiso batsala e. Di Pierre Aleman lèmiso batsala e. Feray se aleman vre. Feray se lwa dife vre. Di Pierre Aleman lèmiso. Ayibobo, ayibobo, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Ok, e nou sou chanèl Sanon Promo TV. Depi nou wè vizaj sa, tout moun konn poukisa nou la. Ok? E kameramann nan, ou ka pran ti imaj sa yo pou nou. Ok? Depi nou la mezanmi, nou konn poukisa nou la. E pa bliye abòne, pataje, toujou fè sa pou nou mezanmi. Epi n ap vin avè tout bagay yo pou nou. Yon moun kòmsi, yon manbo, e bòkò, ougan, m pa konnen se menm bagay la. Ok, nou vin kay ougan jodi a la, nou bezwen konn kisa l pot nan djakout li. Nou tande y ap pale de li. E nou vin nan lakou a jodi a la, m ka wè pòt la tou ouvè, pou n al fè yon ti pale ansanm avè l. Ok, kameramann nan, ou mèt swiv nou. Oh, gèlè, nèg gèlè gèlè ap travay la wi. Bon, w ap eskize m anpil wi. E nou vin nan lakou a jodi a la pou nou ka fè yon ti pale ansanm avè w. M pa konnen si w ap ba nou pèmi pou nou ka fè yon ti pale ansanm avè w. E ou konn se travay nou, e m pa konnen si w ap ba nou chans pou nou ka fè yon 2 minit pou nou fè yon ti pale ansanm avè w. Se pa pou anpil tan gason pa m. Dakò, paske yon travay m ap fè la, m gen m voye ale la paske m pa ka kite nou fè anpil tan la. Dakò? Men si w ap travay, èske w ap ka ban nou yon ti tan pou nou ka jere sa? 5 minit. Dakò, m ka ban nou 5 minit. Bon, mèsi anpil. Si w ap ban nou 5 minit, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Bon, e yo ban nou yon lòd, fò nou fè l. Ok, mezanmi, nou konnen kay lakay granmoun gen lòd. E, ok, kameramann nou mèt swiv nou. Ok, nou mèt antre? Ok, mèsi. Kameramann nou mèt swiv nou. Di Pierre Aleman lèmiso batsala e. Feray se aleman vre. Feray se lwa dife. Ok, pa gen pwoblèm, e, n ap swiv ou. Kameramann nou mèt swiv nou. Pa bezwen pè avanse, depi w avè nou. Chaje. Ok, mezanmi. Ay, tèt chaje. Ok, e, bon, mèsi anpil dèske ou te resevwa nou nan kay la. E n ap di w mèsi anpil. Bon, e nou nan kay la jodi a la, mwen tande y ap pale de ou. Ok, mwen konnen se travay mwen, m di jodi a la fòk mwen vini pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w pou m konn ki jan de travay ou fè bò isit la la menm. Nan lakou a, mwen fè tout jan de travay, dakò. Men èske ou ka fè yon ti pale pi fò pou nou, moun yo ka konprann ou byen? E nan lakou a, zanmi pa m, m fè tout jan de travay, dakò. Depi se travay ki egziste, m ka fè tout. Senpman, travay ki soti pa Bondye, m pa kapab. Men depi se travay lòm ka fè, nan lakou a ap jwenn tout. Ok, èske yo ka ban nou yon ti pèmi, yo mèt sou yon minit pou nou ka fè yon ti chita pou nou fè yon ti pale ansanm avè w? Pa gen pwoblèm non, m pa t konnen si w t ap vini, men gon chèz la, ou ka pran l chita. Ok, bon, mèsi anpil. Depi se ou menm ki di nou pran l, nou ka pran l e. Nou pa gen pwoblèm. Mete la. Ou pa ka bare pòt la non. Nou pa ka bare pòt la? Non. Enben nou nan pwoblèm la wi. Bon, chita la. Depi se mwen ki mete w chita, ou pa bezwen pè. Bon. Depi nou la, nou pa tèlman pè. Ok, bon, mezanmi, e nou ka wè nou nan kay la la, avèk yon bòkò, avèk yon ougan, eskize m. E, Ougan Gaspard. Bon, e ou ka prezante w? E mwen menm se ougan Gaspard, dakò? Mwen menm se nèg nan nò. Ougan Gaspard, nèg nan nò. Nèg nan nò. Dakò? E m sot Bawon. Gen moun ki ka pa konn Bawon an. Men depi w kite Okap, ou pran Grand Riviè di Nò. Depi w rive Bawon, w ap jwenn Bòkò Gaspard. Dakò? Ok, e Bòkò Gaspard. E bon, ok, Bòkò Gaspard, nou nan kay la la jodi a la. E nou ta renmen konn kijan de travay ou fè menm. Bon, zanmi pa m, nan lakou a la, e kòm m te gentan gon travay m ap fè la, e m panse fò m ta fin fè travay la avan, pou m te ka esplike w kijan de travay m fè nan lakou a, paske moun yo ap tann bòlèt la. Dakò? Bòlèt. Bon, moun yo ap tann bòlèt. Kòm ou pran sa ansanm avè m, e m ap oblije poze w kèk kesyon sou sa. E m pa konn si w ap ka reponn mwen. Petèt mwen menm, m se yon moun m fè, m renmen fè afè m dwat. Ok, malgre lè. Bon, non, non. Si se pou non moun yo, nou pa gen pwoblèm. M renmen fè afè m dwat kòmsi lè w fè yon bagay, mwen menm ki vin lakay ou la, e mwen vin fè entèvyou ansanm avè w, w ap wè gen anpil moun kòmsi k ap pale mal. Èske w ka ba nou yon ti esplikasyon de bagay bòlèt la menm sou rezo a? Bòlèt la, men kòman l ye zanmi pa m. Li gen moun k ap mache fè moun yo voye kòb pou granmèsi. Dakò. Yo di w y ap prepare bòlèt pou ou. Yo di w menm jou a, ou prepare bòlèt la, menm jou a y ap ba ou l. Ki bò sa? Ki bò pral ba ou l menm jou a? Fò bòlèt la fè 7 jou oubyen 17 jou kouve pou l ka sòti. Dakò? Poko gen moun k ap di w konsa bòlèt la ap sòti menm jou a. Tout sa yo se manti. Mwen menm nan la. Sa vle di bòlèt la pa sòti menm jou a vre? Non, li pa ka sòti menm jou a. Kòman li pral fè sòti menm jou a? Se yon boul w ap rale. Enben, te gentan la deja, si l sòti menm jou a, li te gentan la deja. Se prepare pou prepare l. Paske lè ke moun nan, bòlèt la sòti menm jou a, moun nan di bòlèt la sòti menm jou a, moun nan jwe bòlèt la chak jou, yo di l yon pawòl diferan. Chak jou, yo ba l yon pawòl diferan, ata moun nan fè kòlè pou l kite travay la. Paske yo pa ka resevwa travay la vre, paske bòlèt la pa t bon. Boul la pa t bon. Men, imedyatman, ou prepare l fè 17 jou, 7 jou, li pa gen dwa pa sòti. E ou menm k ap jwe bòlèt ou. Dakò? Si toutfwa ou pa gen kapasite pou jwe l, nou menm nou ka voye jwe l pou ou. Dakò? Nenpòt nan kèlkeswa peyi ou te ye a, m ap voye jwe bòlèt la pou ou san okenn pwoblèm, epi kòb ou pral lakay ou. Dakò zanmi pa m? Oh, ok. M konprann. Sa vle di, kòmsi moun yo k sou rezo a ki di y ap bay bòlèt chak jou a, sa vle di se pa yon bagay ki verite. E manti. E manti. Dakò? Paske lòm nan renmen nan moun k ap ba w bèl pawòl. Dakò? Ou di m kan sa vle di bòlèt la moun yo ap bay la se pa yon bagay ki verite. Se pa yon bagay ki verite. Okipe moun k ap ban nou bèl pawòl, k ap di nou, e n ap al nan tèl tiraj, nou pral jwe tèl bòlèt. Anpi lè nou gade yon sèl boul soti twazyèm, dezyèm, yo di w e chans nou pa genyen. E manti. E si yon moun ta bezwen prepare yon bòlèt bò isi a, ou menm kòman ou prepare bòlèt la? Mwen menm, m prepare bòlèt la tout fason. Sa vle di gen si w vle bòlèt la 100%, m ka pare 100% pou ou. Si w vle l e lajan pou lajan, m ka pare. Talè, talè, talè. Ou pale kòmsi yon bagay 100%, e ki jan de 100%? Si ke ou vle bay yon bèf, ou vle bay yon moun pou yon boul bòlèt, m ap ba ou l. Kòmsi yon moun ka vin bay yon moun pou yon boul bòlèt, oubyen ou bay bèf, kòmsi lè w di bèf la, kòmsi chak ane oubyen chak dezan oubyen chak twazan? Bèf la, men kòman mwen, gen kondisyon lakay mwen ye. Sa pral depann, li ka dire 5 an oubyen 3 zan. Dakò? Chak ane. Talè, fò ti pale byen pou moun yo ka konprann sa w ap di a. Lè w di li ka dire 2 zan oubyen 3 zan. Sa pral depann kondisyon moun nan. Dakò? Kapasite moun nan tou. Dakò? E gen moun nan tou ki gen kapasite ki respekte dwa l, li ka vini l peye l nan 1 an oubyen 2 zan. Sa vle di, depan de kondisyon m ap ba ou a. E si yon moun ta bezwen pou yon kontra, èske se fòseman pou moun nan vann tèt li nan dyab oubyen yon fanmi l pou l gen lajan? Li pa oblije. Li pa oblije non zanmi m. Li pa oblije. Ou ka vin prepare yon bòlèt la a lajan pou lajan. Dakò? Li pa oblije pou vann fanmi w pou gen lajan non. Dakò zanmi pa m? Nenpòt, depi w bezwen fè bòlèt la la, ou ka vini la, m ap prepare bòlèt la pou ou sou non w. Men sèlman si w pa respekte kondisyon, w ap pase. Men depi w respekte kondisyon, ou p ap gen anyen, w ap vini senpman, w ap mache ak kòb preparasyon, m prepare bòlèt la pou ou. Lè m fin ba w bòlèt la, ou menm w a jwe bòlèt ou. Sèlman si w pa vin peye nan lakou a, sa se pwoblèm pa w. Men depi w vin peye, ou pa gen kenn pwoblèm pou ansanm avè l non. Sèlman si w te gen, si w te gen pou te bay 15 goud, depi w fin bay 15 goud la w pou ye. Ou pa gen kenn kondisyon ansanm avè dyab ankò. Dakò? Se konsa m travay nan lakou. Ok, m konprann. E men ou di ou prepare bòlèt nan lakou a tou. Ou menm kijan ou prepare bòlèt la nan lakou a? Èske kòmsi ou travay avè ginen oubyen ou travay avè dyab achte tou? M travay ak ginen, m travay avè dyab achte. Sa vle di gen moun ki vini se ginen pou travay pou li, se ginen l bezwen. M rele ginen. Lè moun nan vini se dyab achte, m rele dyab achte pou li. Ou konprann? Men èske lè w rele dyab achte a, èske ou panse kòmsi travay la rive pi vit oubyen kèlkonk? Travay la pi vit. Travay la rive pi vit ke ginen an. Dakò? Travay la rive pi vit. Men sa m vle fè moun yo konprann, pito w pè ginen an tanke w pè dyab achte a. Kòman sa? Kòman pito? Lè se ginen k ap aji sou ou, l ap aji sou tout fanmi w nèt, si w pa respekte lò. Men lè se dyab achte a, se ou ki te vin pran kontra w, se ou k ap peye kontra w. Depi w se ginen an la. Si se dyab achte a ou pran, depi se ou menm ki te vin pran kontra w, se ou k ap peye kontra w. Se ou k ap peye kontra w. Men si kòmsi se avèk ginen an w annafè. Ak ginen an w annafè. Plizyè moun ka pase. Plizyè moun ka pase, fò respekte. E mwen m panse se dyab la kòmsi ki te ka plis frajil. Dyab la frajil tou, men ginen an lè l ap pran w, se yonn aprè lòt. Konsa w tande rèl ap kriye nan fanmi an. Men lè dyab la pran, li ka pase li pran de, li fini. Dakò? E lè dyab la pran w, li pa fè w depanse lopital. Lè se ginen an k ap pran w, l ap fè w depanse tout kòb ou lopital kay bòkò wi. Ou p ap janm jwenn yon solisyon non. Ok, m konprann. Ok, e m wè w gen yon tèt mò la tou. E èske w ka ban nou yon ti esplikasyon de tèt mò sa a ou gen atè a la menm? La tèt mò sa ki la a, se li menm ki ban m pèmi pou m ka prepare bòlèt yo. San li menm m pa ka fè anyen. Sa vle di a tèt mò sa ou prepare bòlèt? Tèt mò sa m prepare bòlèt yo. Dakò? Ou wè kote li la, se bòlèt sa menm ki k ap leve jodi 17 la la. Talè, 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 talè. M tande w di yon bagay la. E men m panse si w pa kwè nan bòlèt y ap bay sou rezo a, men poukisa w vin bay li ou menm ou pa bay li menm jan avè tout moun yo? Sa k fè mwen bay li la paske w te gentan la. Mwen m pa bay li sou rezo. Paske w te gentan la, m ap ba li l. Paske mwen menm, m pa ba li chak jou menm jan ak tout moun yo. E m p ap janm fè l, m respekte lwa m. M pa bezwen degouden malere yo. Paske si malere ap chèche. Bon poukisa m oblije ap pran pa yo ap m gonfle nan pòch mwen? Non, gen yon bagay tou, mwen menm, m di plizyè moun mwen m fè entèvyou avè yo, mwen m di nou sa. E lè nou fè yon bagay, li pa bon, mwen menm kritik la vin soti pou mwen tou. Ok, kritik la vin soti pou mwen tou, e m panse si n ap fè yon bagay pou moun nan, e m konnen nou gen ponyèt vre pou nou fè sa. Bon, e kòm w ap ban m yon ti esplikasyon de tèt mò sa ou di m ou gen la, se avè l ou fè bòlèt la. Kijan w fè bòlèt la ansanm avè l menm? Tèt mò sa, se li menm m gen tout pouvwa ladan l. Depi m ap fè bòlèt la, mwen pa anose l, li pa prezan, bòlèt la p ap soti e boul yo p ap parèt. Men èske w gen bòlèt ki prepare la menm? Wi, li prepare la pou jodi 17 la la. Ou gen bòlèt ki prepare la menm? 7 jou la ap prepare la. Ou gen yon bòlèt ki gen 7 jou la? 7 jou la. Men èske w ka montre nou l? M pral montre nou. Èske w vle wè l, gason m? E kameramann nan, m pa konnen si w gen kè. E kòm m wè se yon tèt mò la, m pa konn si w ap gen kè pou w gade l. Gras a mizè. Sa vle di ou di m se gen yon bòlèt ki prepare la menm? Wi, zanmi pa m, gen yon bòlèt ki prepare la. E, lwa bon manman, lwa bon papa, mande nou reprezante. Ayibobo nan lakou, ayibobo nan lakou a. Ayibobo nan lakou a, lakou Grangan Gaspari. Kote granmoun lonje kabann li, timoun pa gaye l. Nou vle wè. Paske m p ap fè yon gran choz, li te gentan prepare deja. Mezanmi gade sa k ap fèt la byen mezanmi. Oh! Madanm mwen wi. Madanm mwen wi. Bon mwen konn son bagay ki yon moun ki mouri deja epi w oblije prann w ap mete l nan bouch ou. Oh! Depi w se madanm ou pa ka pè l non. Kameramann nan fikse l byen. E sa ou di. San tèt. San tèt non. Fanm chans mwen. Fanm mwen marye ansanm avè l. Ebyen, ou vle wè? Non bòs, nou gentan la, n ap reziye nou, si w ka montre nou, mèt montre nou. Kameramann nan, e mete imaj la sou nou byen, mete kamera sou nou byen, eskize. Sa w wè la? Oh, talè. Voye kamera la pou mwen. E pa m wè de grenn ze la avè yon pakèt san. Ou wè de grenn ze, zanmi pa m. E pa de grenn ze w wè la? Wi m wè de grenn ze la avè san, m pa konnen. E ou m ap fè manyen la men w wi. Ah non mwen m bon m. Pa m ou, pa m ou. Bagay sa yo m pa tèlman renmen antre ladan yo non. Kòm m gentan la ou di m fè l, m ap fè l. M mèt retire l. Retire l. M ap pran youn pa youn. Ba yo pè gason. Kisa k parèt la? Ou wè sa se yon kwa. Yon kwa m wè k nan sa wi. Ebyen vire lòt bra non. Vire lòt bra, vire lòt bra. Kisa k parèt la? M wè 60. Ou wè 60? Mete nan kamera pou moun yo wè non. Ou wè 60? Gade byen mezanmi, nou wè se yon kwa. Ok, epi men m wè 60 la. Sa vle di sa son ti rayi bòlèt. Sa se yonn. M ka pran lòt la tou? Wi. Mwen pran lòt la. Gras a mizèrikòd. Ok, m wè son lòt kwa sa ye tou. Wi, sa son kwa. Vire l ankò. Sa se 11. Sa se 11. Men ni mezanmi. Men bòlèt sa. Se pou jodi a. Men lè a. Ou wè ki lè w vin nan lakou m la, gason? A 11 è. 11 è 16. Wi, 11 è 16. Men ni. Fò w mete li pou moun yo wè. Talè, mwen, m toujou tande y ap pale bay afè bay bòlèt la, men m pa t konnen kòmsi se konsa apre bòlèt la prepare. Konsa, men ni. 11 è 16 pou jounen jodi a sa ye. Dakò? Paske la te gen 13 moun sou li. Dakò? Se pou 13 moun li ye la, kounye a la m pral rele moun yo, m pral ba yo bòlèt yo, pou yo ka jwe l. Pandansetan nou genlè kòmanse fè m pè bagay mouvman yo wi. Pase m toujou tande y ap pale de bagay bòlèt la vre, men m pa konn si se konsa yo te bay bòlèt la mwen menm. E lòt vòlè yo bay yon lòt fason. Vòlè yo bay yon lòt fason wi. Ah, yo gen yon lòt fason yo menm yo bay li. Wi. Mache manje kòb moun. Pou granmesi. Men ok, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil. E pandan ke ou di y ap manje kòb moun nan, èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon kòmsi e si yon kliyan ta gen yon moun kòmsi ki manje kòb li, tankou bòkò sa yo k ap manje kòb moun yo mal sou rezo a, ki kòmsi kisa w gen pou w pote pou moun sa yo? Bon, lè w ba moun yon konsèy, yo pa sou kou menm jan avè yo, avè yon lòt moun yo. Dakò? Yo tou se menm jan avè lòt yo. Lè w fè yo wè yon bagay, lè w fè yo wè rezon an, yo panse w se menm jan ansanm avè yo. Dakò? Sèlman, m di yo konsa, chèche konn moun y ap travay pou yo. Dakò? Chèche konn moun y ap travay pou yo. Se pa nenpòt moun pou y ap travay. E si yon kliyan ta manje, e si yon bòkò ta manje kòb yon kliyan mal, e moun sa a li menm li ta vin lakay ou, kisa w ap fè avè bòkò sa a? M ap pase l. W ap pase l? M ap pase l. Men èske w konnen w ap kapab pou w pase moun sa a? M ap pase l. Sa k fè m di nenpòt bòkò k vle vin sonde m. Nenpòt bòkò k vle vin sonde m. M ap pase l. Ok. E m wè tout bòkò travay avè rad nòmal tou, men m wè ou menm ou travay yon bout pantalon sou ou, m wè w travay pye atè, m pa konnen. Mwen se pou m montre nou, mwen menm m fè tout travay malfektè tou. Malfektè. Ou kòmanse fè m pè wi. Ou konn sa k fè m Kòman ou di w malfektè tou a? Ou konn sa k fè m p ap fè nou wè mò la? Paske nou pa t vini pou sa. Non, nou menm nou pa vini pou sa. Malfektè. Nou menm se travay yo n ap ankouraje, ok? N ap ankouraje kòmsi tout manbo, tout bòkò. E nou menm nou ankouraje yo, men nou menm nou pa bezwen, nou pa vin pou bagay sa yo la. Ok, men èske ou pa gen kòmsi lòt mouvman, kòmsi lòt prèv, kòmsi ou te ka bay moun yo ou fè nan lakou a la? Èske, ok, eskize m, gon bagay ki pi enpòtan, m pa t pran ansanm avè w. Kòman ou bay kondisyon lajan pou lajan bò isit la la ou menm? Bon, kondisyon lajan pou lajan m bay bò isi a, lajan pou lajan, ou vini ou siyen kontra w. Dakò? Sèlman chak kontra ou gen w ap peye 10 pousan. Lè w pale de chak kontra w ap peye 10 pousan an, nan ki fason? Sa vle di, ou vle pran kontra lajan pou lajan, w ap bay lajan. Ou vle pran kontra pou bèf, w ap bay bèf. Ou vle pran kontra pou moun, w ap bay moun. Oh, ok, m konprann. Men m wè w gen 2 galon dlo la, e m wè, m pa konnen, m wè yon wouj, m wè yon ble. Èske w ka ban nou yon ti esplikasyon de dlo sa yo gen la? Ok, zanmi pa m. E, ou mèt klere dlo sa wi. Voye kamera la pou nou. E, ou mèt voye l isi pou nou. Nou wè dlo sa yo? Ok. Ok, voye kamera sou nou, kameramann nan. E, m gon ti gason k avè m la, kote l? Kote l? E, pran dlo a pase l, pase l ba misye pou mwen. Pase l ba amatè a pou mwen. Ou mèt pran l pou nou, ou mèt pran l pou nou, nou menm n ap fè l jwenn li. Dakò, pa gen pwoblèm. Men ki dlo sa, kisa dlo sa prezante nan ka la menm? E, m ap ban nou enfòmasyon. Pase l la pou m ka montre nou, pou nou ka wè l. Dakò? Bon, m pran l pou ou. Pran l pou mwen, pa gen pwoblèm. Li genlè deyò nèt. Men ni. Ya, pran lèt sa. An retire l la. Sa gen la. E, kot Badikan, fò m fè lè ba moun yo bòlèt yo, yo gentan jou pou tan pa pase. Men, al rele moun yo ou mèt ba yo bòlèt yo. Ou konn non yo deja. Nou wè de dlo sa yo la. Kounye a m ap ban nou esplikasyon dlo byen. Ya mwen gen 2 galon dlo la. Dlo sa. Dlo sa te konn fè mirak anpil. Men pou moun ki konnen dlo sa. Te konn fè mirak anpil pou moun ki konnen. Men dlo sa kisa l reprezante la menm? Dlo sa se yon kòb li ye. Se kòb ou fè ansanm avè l. Ou wè dlo sa? Dlo sa w ap fè kòb ansanm avè l, ou pa gen bagay pou a fanmi w. Talè, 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 talè. Ni san, ou pa gen bagay pou avè san. Non, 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 m pa renmen lè w di m dlo sa se kòb li ye la. Men se yon dlo m wè la, ou pa ka di m se kòb li ye. Se yon kòb li ye. Tou de sa ou wè la se yon kòb. Ou wè sa, sa se dlo a. Li te konn fè mirak lontan pou moun ki konnen. Sa w wè m te di deja. Pou moun ki konnen. Men kounye a, menm si moun nan te konnen, li te ka fè jan li te ka fè, l ap fè kòb la. Men depi moun nan lòt bò, li p ap ka voye l ba li. L ap fè l, li p ap ka voye l. Tankou dlo sa ou di, l ap ka fè kòb la, men li p ap ka, depi moun nan lòt bò, li p ap ka voye l ba li. Sa k fè sa? E menm si moun nan isit tou, li p ap ka la kòb la. Paske li pa bon, li espire dja. Lè l pase, tan l pase, li pa bon ankò. Tankou ane l pase oubyen tan? Ane l pase, ane l pase. Dja dlo sa ou p ap jwenn li ankò, li pa bon ankò. Mwen gen dlo sa la lontan. M p ap vann li, gen moun ki vin mande m achte l. M p ap vann li. Paske m pa bezwen kòb moun nan pou granmesi. Si ke m fè yon travay mal, Ou p ap pote yon lòt kliyan ban m ankò non. Men èske ou panse tou, lè moun yo kòmsi y ap pran kòb moun mal sou rezo a, èske ou panse moun sa yo kòmsi, e èske ou konn ou panse kòb sa yo l ap rete moun sa yo byen? Li p ap janm rete w byen sa w pran nan mal. W ap remèt li nan mal. E moun ap di w paradi nan lanfè, jijman nan syèl, li nan tè. E sou tè ou peye, tout sa w fè sou tè, e sou tè ou peye. Ok, e dlo sa, e lòt koulè dlo sa, kisa w fè ansanm avè l menm? Sa se dlo sa ki fenk vini kounye a ki bon. Sa vle di dlo sa ou ka fè l fè lajan? M ka fè l fè lajan. Kòman w ap fè l fè lajan? E dlo sa tou, yon moun ki te gentan genyen l, ki pa ka resevwa, ki yo te gentan fè travay la pou li, m ka fè yon ti bagay pou ou. Yon ti bagay m ka fè pou ou. Dakò? Men sèlman fò w ta vin nan lakou m pou m ta fè w rejwenn kòb sa, pou m ta rale kòb sa pou ou nenpòt kote li a m fè w rejwenn li. Men tankou si moun lan lòt kote ou p ap ka fè l jwenn li? L ap vin chèche l. M pa garanti l ke m ap ka fè l jwenn li paske m p ap ka espedye l. Paske li te gentan, li te gentan fèt deja, lè l gentan pase. Men m ka rale vin nan lakou, men m pa ka fè travay. Men e dlo sa menm ou di ou ka fè l fè kòb la? Dlo sa, wi. Se li k fèt kounye, li kounye a, se li menm ki pou fè l. Men, dlo sa, gade l byen. Dlo sa. Sa vle di ou ka fè dlo sa tounen kòb? Wi. E dlo sa, Mwen m pa, e dlo sa, se pa yon bagay m fin kwè, se pa yon bagay m fin kwè. M ap fè l tounen kòb, e m pa bezwen rele dyab. Paske sa ou pa an afè a dyab. Sa avè m ou an afè. Avè m, avè m, avè m, avè m gangan Gaspard. M pa bezwen rele dyab pou m fè kòb sa. Mwen renmen wè bèl mèvèy. M pa rele dyab pou m fè kòb sa. Mwen renmen wè bèl mèvèy. Lè m fin fè kòb sa, m ka voye l ale. Nenpòt kote. E moun nan pa gen kenn pwoblèm. Men èske ou ka fè kòb la avè l pandan nou la? Èske ou ka fè kòb la ansanm avè l pandan nou la? Zanmi pa m, m ka moutre w yon ti demonstrasyon paske dlo sa, li fenk vini. Ou ka ba nou yon ti prèv tou piti la. M ka ba nou yon ti prèv ladan l. Dakò? M gen kliyan k ap vin pran. Ban m yon ti prèv m wè. Paske mwen, m renmen wè. Moun yo tou, yo renmen wè lè moun nan di l ap fè yon bagay li ka fè l. Lajan mizèrikòd. Eben, pandan ke m pral fè sa pou nou. Ey! Gade la w ap pran w ap pran twou pay pwen pou mwen. E, Madigan yo mande w yon bagay la wi. W ap pran twou pay pwen pou mwen. Ban m fè yon ti leve. M ka ba w fè sa w ap fè a. Yon ti met chèz la. M pral montre nou nan lakou Gangan Gaspari. Se la k gen wi, se la k gen non. E kameramann nan, e pase bò isi kameramann nan pou moun yo ka wè sa k ap fèt la byen. Se yon bagay k ap fèt a zonbi. Dakò? Se yon bagay k ap fèt a zonbi. Se yon bagay trè senp. Bon ou di m dlo sa ka tounen kòb, m pa yon bagay m kwè non mwen menm. Ka fon. Talè, m ap fè w kado kòb la. W ap fè m kado l? Mwen m bay. M ap fè 500 dola ba ou. M ap fè w kado l. Se pa yon bagay m tèlman fin renmen pran nan men moun non mwen. M ap fè 500 dola ba ou. Oh. E m ap fè w kado l, ou ka al achte avè l wi. Ou ka al. Bon èske w panse aprè yon tan kòb sa p ap ekspire? Li pa prale. Kòb sa pa prale. Paske se pou kontra w pran a dyab. Si w te pran kontra a dyab, li te ka fasil ale si w pa respekte lòd. Li te ka ale. Men depi w fin peye. Ou mèt ba nou prèv la. Ou mèt ba nou prèv la. Mwen menm se pa yon bagay m ap kwè mwen menm. Eben zanmi, men l devan w lan la wi. M ap fè l devan w lan wi. Kameramann nan vini. Vini kameramann nan e foure l nan bokit la pou moun yo wè byen. Ok mezanmi, nou wè l, nou wè se yon dlo l ye, ok. E sa, sa vle di sa w ap lage l ladan l tou. Sa e pou l beni. Sa e dlo beni. Sa e dlo beni an. Oh. Gras a mizèrikòd. Ayibobo nan lakou a. Gras a mizèrikòd. Mwen renmen wè bèl aksyon sa yo mwen menm. Ayibobo nan lakou a. Sa vle di menm si w wè m ap rele dyab m fè l la, men li pa sèvi a dyab. Moun k ap jwenn li an. Sa pa sèvi a dyab. Non, moun k ap sèvi a, li pa gen bezwen pè, li pa sèvi a dyab. Paske sa e devosyon m pou m ka fè kòb la. Ok, mezanmi, e swiv byen, mezanmi, e swiv byen pou nou wè sa k ap fèt la. M pral kouvri l la. Dakò? Ayibobo. Ayibobo papa. Gras a mizèrikòd. Ayibobo. Ayibobo. Gras a mizèrikòd. Ayibobo. Gade byen mezanmi, gade byen kameramann nan fikse l e pa koupe kamera pou mwen, pa koupe l pou moun yo wè sa k ap fèt la byen ok. Koko sanpwèl se pou sa m t achte w. Se lè m pa kapab pou ede m. Lè m an danje, se pou debare m. Se pou sa m t achte w. M pa t achte w pou m te mete w chita e pou w ta kale mouda w. Enben, lè m bezwen w, se pou w travay pou mwen koko sanpwèl. Gras a mizèrikòd. Fè sa tounen kòb. Bon, se pa yon bagay m kwè non bòs mwen. Enben, m ap fè w wè l zanmi pa m. Koko sanpwèl. Se pou sa m t achte w. Se pou w te travay. Enben, yo vle wè prèv la. M ap fè yo wè l. Dakò? M ap fè yo wè l. Gras a mizèrikòd. Talè, mwen sa vle di mwen m ta vle kòmsi mwen k pou dekouvri la menm, menm mwen pou m wè sa k ap fèt la menm. Ou vle dekouvri la menm? Wi, mwen m wè, m vle wè. Kameramann nan avanse, kameramann nan, mwen m vle wè. Ok? Pa koupe, pa koupe, pa koupe imaj la. M pap koupe imaj. Gras a mizèrikòd. Oh. Gras a mizèrikòd. Ayibobo nan lakwa. Mezanmi. Ayibobo nan lakwa. Talè. Gras a mizèrikòd. Ou ka manyen lanmou wi. Manyen l. Talè. Kameramann nan avanse, avanse kameramann nan pou moun yo wè byen sa k ap fèt la. Talè. 1, 2. Mwen 500, mwen 500 dola la wi. M te vle plis. M fout ret nan lakou a. Men ni mezanmi. Nou wèl. E la mwen pa gen fo la, ok. Nou wèl mezanmi, nou wèl. E, Badikan. Men èske ou panse kòb sa e se yon kòb m ap ka sèvi ansanm avè? Pwoblèm. Pa gen okenn fanmi k pral gen pwoblèm. Ni ou menm ou p ap gen pwoblèm ansanm avè. Se yon bagay m fè w kado wi. E kado m fè w kado l wi. Bon, e mezanmi, e nou wè, nou wè mezanmi, tout sa k t ap di yo, nou wè sa k fèt. E, men e dlo a menm ki te ladann nan, kisa, kisa w fè avè dlo sa menm? Kisa dlo sa fè? Sa vle di e dlo a k tounen kòb la? Kòb la. Dakò, e li k tounen. Men èske ou pa gen lòt mesaj kòmsi ou t ap voye bay ti pèp nou an menm k ap pase mizè anba men bòkò sa yo menm? E mwen di w sa deja wi, dakò. Konn ki ak kiyès n ap travay. Sispann voye kòb nou nan fè nwa. Fò nou konn moun yo n ap travay ansanm avè yo byen. Dakò? E si yon moun rele m, m pa ka pran apèl videyo. Konnen se pa mwen menm. Sa vle di yo sipoze ba w apèl videyo. Paske, e gen moun tou k ap mache vòlè nimewo videyo moun, ap fè kòb. Dakò? Mache vòlè videyo moun, mete nimewo pa yo, yo pa menm gangan vre. Se kòb moun y ap mache vòlè sou rezo a. Bon, kòm ou ban m ti pa m nan, mwen mete l nan pòch mwen. E pou ou li ye, gason. Bon, e bon, e m ap di w mèsi anpil, mèsi anpil dèske ou te resevwa nou nan kay la e nou te fè e ti pale sa ansanm avè w. E m pa konn kòman w ap fè pou ta kite nimewo telefòn ou pou moun, si yon moun ta bezwen w pou yo rele w. M ap kite nimewo m wi. M ap ba w telefòn nan, ou konn nimewo m. Dakò. E pandan m ap chache nimewo a tou, e m ap fè nou konnen gen yon ti jèn sou rezo a. Yon ti jèn? Wi. Kisa l genyen? Bensi Baden. Bensi Biden. Biden. Sa l genyen? Misye se yon nèg, li gen anpil bòykotaj. Dakò? E m pa t sipoze di sa non, paske se yon rèv mwen fè. Mwen di l sa. Di l, e l ap wè videyo a, l ap fè pridan avè moun ki bò kote yo, avè zanmitay yo k ap bay akolad, k ap bay fo love yo, tande. Bon, antouka mezanmi, nou tande. Dakò? Gras a Nou tande. M pa di w sa pou kè w sote. Non, mwen menm non. Fè, non, m pa di sa pou kè l sote. Si l ta rive jwenn li. Men sèlman fè pridan avè moun l ap bay akolad. Enben ok, e bon, ba nou nimewo a, epi nou menm n ap mete l pou ou. Se plis 509 33 78 08 80. Plis 509 33 78 08 80. Bon, ok, e mèsi anpil, mèsi anpil, nou te kontan nan kay la ansanm avè w, e nou te kontan jan w resevwa nou nan kay la tou. N ap di w mèsi, e m panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. Ok, mèsi anpil. Dakò. Mèsi. Gras a mizèrikòd. Ayibobo nan lakou a.